san retire, san mete, nou nan manmèl bèf la, nou konn kòman bagay yo ye. Donk pa bliye nan peyi Dayiti, depi aprè 7 jiyè 2021 yo fin asasine prezidan, jiskaprezan poko janm gen yon grenn moun ki chaje, ki kondane nan dosye. Poko janm gon moun. Poko janm gon moun. Men nan peyi Lèzetazini gen 6, efektivman. E sa jij la di la, dosye Ayiti a, kounye a yo di yo pa ka pote dosye Ayiti a isit, paske Ayiti, gouvènman ayisyen an poko janm chaje yon moun an Ayiti. Sa vle di, a lèd de sa, tout jijman an Ayiti a, li pa, li pa, yo pa ka pale de li la. Epi kounye a la, y ap eseye deklare ke Martine li menm li se sispèk li ye. Sispèk, jis paske w sispèk, jirispridans, ou pa ka itilize akizasyon pou pote kòm evidans dan fè, dan tribinal. Sa vle di m te kontan jij la pa asèpte pou ke defans lan vin avè sa nan cross examination. Kounye a la yo prale nan sa nou rele nan delivery. La se kounye a la nou pral gade, mwen menm, si w ka vini, mezanmi, vini, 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 vini. Se enpòtan. Donk, demen si Dye ve, fò w la. E m panse ke apati de demen Bertho ka la. Li enpòtan pou la, e demen si Dye ve, li enpòtan pou la vandredi, paske fò n raple moun yo, tande byen, s on prezidan k asasine. Mwen menm, pèsonèlman, m pa t konn Jovenel Moïse ni an pent ni an penti. M pa t konnen l. Men s on prezidan ki asasine anndan chanm lakay li. Se pa soti l t ap soti pou ke l ale nan palè yo asasine l. Yo ba l, epi rale je, kase pye, maspinen. Sa vle di la, jan de bagay sa yo nou menm ki nan kominote a, ki nan dyaspora a, nou se, mwen, Fouco, gen plis ke 50 jounalis anndan la. M pa yon jounalis ayisyen. Gen plis ke 50 jounalis etranje, jounalis kolonbyen, jounalis dominiken. Efektivman, paske, raple w, Rod, gon bagay pou nou di moun yo. Asasina prezidan Jovenel Moïse, se pa sèlman Ayiti. Raple w, mèsenè yo soti nan peyi Kolonbi. Yo travèse sou teritwa dominiken. Yo rantre nan peyi Dayiti. E non sèlman sa tou, gon pati ki prepare nan peyi Lèzetazini. Donk, an se sans, lè ke prezidan asasine, tout pakou mèsenè yo, fòk ke yo retrase yo. Donk, se nòmal pou tout, kòmsi jounalis nan lòt peyi sa yo la, yo bèl e byen prezan. Donk, nou menm malerezman, nan 2 premye jou yo, nou pa t ka la paske gen lòt aktivite ke nou t ap jere. Wè, talè a, se rele m rele w la, rapid la, m di fòk ke m prezante jodi a. E demen, si Dye ve, fòk ke nou la. E vandredi, fòk nou la, mezanmi, puiske s on prezidan k asasine. Ou te ka pa t renmen Jovenel Moïse, ou te ka pa t fanatik Jovenel Moïse, men dè ke s on prezidan k asasine, se pa sèlman fanmi prezidan k pèdi, se peyi a. S on wont li ye pou nou tou. Egzakteman. S on wont li ye pou nou. S on wont li ye pou on prezidan, pou te gen tout sekirite sa yo, pou l asasine. Sa k tris la. On peta pa tire. M fèk aprann la kounye a la. On sekirite pa pran bal. Menm chyen, koute non, te gen 3 chyen. Chyen yo konnen moun ki te nan lakou yo. Chyen yo pa gon chyen ki jape. Sa vle di. Gade, wè bagay. Genyen, Martine di yo adopte yon chyen, yo vin gen 4 chyen. Sa vle di gen 3 chyen ki nan lakou a, chyen yo pa jape. Paske yo rekonèt moun ki nan lakou yo, sekirite ki nan lakou yo. Sekirite ki te nan lakou yo pa tire yon peta. Paske yo menm nan, se apre l ap vin aprann ke yo tout se paske yo te touche. Se paske yo te touche. Sa vle di la, e fini m fini la, sivil, m ap pral lage envestigasyon nan bounda sivil, m ap pral mete presyon sou gouvènman sa la, fò nou jwenn sivil. Paske sivil, apre prizon an, li te evade, li te evade, ni li menm, ni. Yo di ke l naso, bon mwen sivil, m pral fè yon priyorite, fini m fini la nan semèn sa la, m pral fè yon priyorite. Paske mwen menm, fò m resisite.